moun yo te gen yon gwoup gang ki patwone pa Mèt Blou, men mwen menm, anpil fanatik Septan tou podyab yo pa t konnen. Gon patnè ke te rele El País, El País sa yo toujou itilize l, men li vin wè e use y ap use li, li retire kò l. Pou vi ke yo mande pou l touye moun, li pa nan touye moun. Yo voye l al fè manifestasyon, li pa al fè l. Yo rayi El País. Kounye a l retire l. Kounye a se Delifèt lan ki gwoup gang, ki gen gwoup gang lan yo jwenn, y ap mennen tout ankèt yo, men nou menm menm nou pa t janm konnen. Mwen menm presyon pa m, se te pa t fè Rico revoke mayestwo a. Men nou pa t konn zak asasinen an. Paske alepòk, se administrasyon an ki te mete nou devan pou nou goumen. Se yo ki t ap di nou kisa pou nou te fè. E Venise, tout sa w wè ki t ap fèt yo, administrasyon an ki te devan l. Ban m di w, pa gen nan oken ka, Septan pa yon savann pou yon moun rantre nan yon djaz pou di w pral fè konsè, ou pral fè gala danivèsè. Tout bagay, se te administrasyon ki t ap mennen nou. Tout sa yo di nou fè, nou fè yo. Kounye a la menm nan, moun yo ap mennen gwoup gang yo nan deboulonnen Rico, mwen menm ke m pa konnen. Sepandan, lè voice lan sòti an, gen yon moun ki te nan gwoup gang lan tou, ki di Dera, men tout moun ap di Dera silans, Dera silans, tout moun wè se manti. Kounye a la, gen yon moun ki te nan gwoup gang lan, kè l touche l, li di Dera, fòk ou pale, m di m pa ka pale, kite yo pale, piske yo pa gen prèv de sa y ap di an. Li di Dera, gen prèv ke yo ka pale. M di ebyen, si gen prèv, voye ban mwen, li di Dera, lè nou t ap planifye pou n te asasinen Rico a, ou pa t nan gwoup lan. Li di e men Mèt Blou te di koze lanmò pa ladan l. Kounye a li di m pral voye de seri de materyèl ba ou, jis pou w ka defann tèt ou. Lè w gade nan fo, èske w met foto a sou gran ekran? Ki te di lanmò pa ladann lan? Ki moun ki te di lanmò pa ladann? N a pral mete foto a talè. Menm moun ki mèt gwoup lan, se sa l di wi. Bon, ega, bon, ega, yon patnè k rele Egare Dondon. E, ban m pase voice lan, si m pase l l ap pi bon. Ebyen, ann avanse, ann tande l, ann tande l, ann tande l. Yeah, paske ou konnen tout sa ke m pale, ke m ka pwouve li. Ok. Ok. Sa pran plezi m nan se menm jan. Dera. Dera, kòman w ye? Èske w konnen m ap di w yon bagay? Tout sa Delifèt ap fè la, se pa Delifèt k ap fè yo. Mesye dam Etazini yo k ap fè li. Pase Delifèt, e pou lajan l ap goumen. Dera, Arison, bon poukisa Dera, Arison moun fou wi. Ah, se pa sa m bezwen tande. Avèk tout respè ke m gen. Men Dera gen voice tou. Dera genlè gen anpil voice. Dera gen voice, Dera gen voice, Dera gen voice. E talè banm pase voice. Ouais. Talè. Mwen gen. Bagay sa yo m tande k ap pase la zanman m. Si nou pa pote ale avè l, n ap pote vini avè l. Bagay koze tiye Alèn se pa t konnen, pa konnen anyen de bagay sa. Tande wi! Dosye sa l ale twò lwen fò w kanpe. Se ki moun k ap pale la? Se ki moun k ap pale la? Egare Dondon ki nan gwoup gang lan. Ki nan gwoup, nan gwoup ou di ki gang lan. Ok. Yon bagay konsa, fè ou fè bak de dosye sa. Men bagay la vre tande, moun yo mechan tou. Si yo gon bagay ak fi a, diskite men pa mete dosye lanmò. Mwen kote m ye la, ou wè sot pou ak bottom la. Mwen se balanse balanse ekwasyon. Fò moun yo sispann fè sa tou. Pase m te nan yon gwoup, m wè kòman yo t ap pouse moun ap fè bagay. Ou tande? Ap pouse moun di koze. Sa vle di gen bagay, gen bagay fò moun yo sispann sa tou. Pou pwòp enterè a yo, epi y ap destabilize yon moun. Fò w kite tou. Tande. Fans Club. Talè, ok. Ban m pase voice kote l di konsa ke menm li menm, li te nan bagay pou asasine. Mezanmi, voice m gen ta. Konnen voice yo, voice yo, voice yo anpil. Talè wi, talè, talè. Paske jou a gwo nèt, se sa k fè yo voye maji nan live la wi. Ok. E, allez-y. Tande. E ou wè, bagay desann la, pou m al nan katye a, se pa t yon ka pa vle pale ak misye, bandi a. M ta fè w pale ak misye. Non, m pa pale avèk, m pa pale a moun yo di ki bandi, m pa pale avèk paske, ou konn m pa pale avèk moun paske se nan konsa, Odanio avèk lòm te fè m pale avèk Delifèt, avèk Mèt Blou, kounye a la Gaspard, kounye a. di mwen kounye a la, men yo fè konplo. M ka pale avèk Dera, fon ti kanpe voice sa pou mwen. Fon ti kanpe voice sa. Dera, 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 fon ti kanpe voice sa pou mwen. Di nou ki moun k ap pale e se kisa l te vle di nan voice la apre pou pase l. Ok, moun sa a se yon moun ki nan gwoup gang lan ki rele Èske nan foto nou gen la a, misye ladann tou? Mete foto a sou ekran an. Non, li pa li ladann, li pa dèyè. Men m gon videyo kote l ladann wi, m gon videyo kote l ladann. Ok, gon foto nou mete sou ekran an la a. E sa se gwoup ki rele Deboulonnen Rico a? Non, sa se administrasyon an avèk gwoup gang lan. Ah ok. Ou ka wè se li fèt pye atè. Se li fèt pye atè, lòt bandi yo, yo di m ti tèt. Zelifèt la se nèg ki mayo wouj la. Mayo wouj la. Sa k pye atè a. Ok. Epi gade sou tab la tou w ap wè bagay yo te make aba Rico a. Wi, wi, nou wè, nou wè, nou wè espri. Nou wè espri, sa vle di gon, la te gon konplo vre. Se menm peryòd sa ta pral gen aba Rico. E nan tout lari a. Ok, nan tout night club la. Sa espri sou tab la. Espri yo sou tab la vre. Espri yo sou tab la. Ok.